O João, sa w fè la? Ap fè veso. W ap lave veso? Mhm. E ou menm ki t ap manje nan veso sa yo? Ah? Kiyès ki t ap manje ladan yo? Ou menm? Não, comida. Ou t ap manje komida ladan yo? Sim. E pou sa w ap lave yo pou manman? Sim. W ap lave yo pwòp? Sim. Ok. W ap ouvè dlo a? Wi. Atansyon wi pou pa tonbe. Tá bom. Ok. W ap rense l? Sim. Ou gentan lave l pwòp? Sim. Rense anndan l tou non. Chavire l. Chavire l pou dlo yo ka sòti. Chavire li, Joujou. Isso. Isso, chavire l. Lave lòt yo. Tá bom. E konsa nou poze nou la, nou fin manje, João lave veso. Pa vre, Neo? Neo lave veso. Li fè frèt, nou kouche. Fè ti bo pou manman. Mwa. Deu. E kounya, kote nou prale la? Kote nou prale? Hein? Nan makèt. Nan makèt la oubyen nou pral sou plas la? Nou pral sou plas la pito? Non. Ki bò, nan makèt la? Ki bò? Se ti fay do parquinho. Do parquinho? Sim. Ebyen ok, nou pral al degaje nou la pou nou benyen. Pou nou mete rad sou nou. Wi. Pou nou ale sou parquinho. Wi, tchau. Até amanhã. Ah, di tchau, zanmi m yo. M pral met rad pou nou ale sou plas la. Tchau, menino. Tchau. Pode? Sa w gen kè w kontan konsa? Ou kontan manman ret nan kay la avè w jodi a? Wi. Mèt pati kite w? Non. Pa pati? Non. Tchau, vai do parquinho. Ebyen ok. Nou pral ale la. Wi. Yes. Jodi a manman la avè w, kè w kontan. Men kanpe nou pou pale a manman. Manman la avè w, kè w kontan? Mhm. Ok. Tchau. Sa w fè la, w ap bwose? Mhm. Ou ka bwose pou kont ou? Mhm. Ou pa t ka bay manman w bwose pou ou? Mas você fala não quer. M pa vle. Mhm. Ban m limen limyè a pou ou. Limen limyè a. Mhm. Aprè sa, ou pral benyen? Non. Ou p ap benyen? Ou p ap benyen jodi a? Non, agora não. M ap benyen w. Hã? M ap pral benyen w. Ou p ap benyen? Mm-mm. Ebyen, fin bwose. Sa w fè la a? Ou pral met pantalon an? Ranje l non, ranje l. W ap met pantalon? Hein? Di m non. Ou pa reponn mwen. W ap met pantalon an? Mhm. Ranje l byen, wi. Toujou aprann timoun nou fè tout bagay. Wi. Lè nou pa la pou yo pa nan pwoblèm. Chita, Jou. Chita pou pale. Lè nou pa la, oubyen si n ta malad, timoun nan ap toujou tou aprann fè tout afè l. M toujou aprann li benyen, aprann li bwose. Lè l fin manje, m aprann li lave veso l. Byen ke lè l fin fè yo, m refè yo ankò, men l ap toujou gen abitid lan, l ap tou aprann fè yo. Depi piti pou l grandi abitid lan. Paske timoun yo nou pa chita avè yo. E pa tout tan nou la avè yo. Pou nou pa kite yo ap grandi mare, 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 mare. Nou grandi yo pou yo gon on sans granmoun lakay yo. Ok, João, kounye a nou pral sou plas la kounye a ou fin met rad, pa vre? Ok. Kèt chita la atè a k ap met bagay nan pye l. Ou fini? Bon, m wè si w byen mete l. Ou byen mete l? Mhm. Ebyen, ok. Ann ale Jou, mache byen non. Vire, retire mask la pou m ka wè w. Ki bò w pral la? Ou pral sou plas la? Non. Pase la pito. Pase la. Ou prèske rive? Wi. W ap frape wi, vire pou mache byen. Pou pa frape, vire. Vire fas ou. Vire. Vire fas ou. Li pa konprann. Vire fas ou. Konsa. Ou prèske rive. Mache vit pou nou rive. W ap desann la jou. W ap remonte ankò? E la chèf la vin jwe. Gen yon bèl dlo, gen yon bèl dlo bò lakay mwen. Gen yon bèl ti plas pou timoun yo vin jwe. Ti dlo a vrèman bèl. Ou pral nan dlo a oubyen w ap monte la? Te gen lapli, e sa fè nou wè ti dlo sa yo la wi, te gen lapli. Monte non jou. Non pa monte la, gen dlo, wè, gen dlo. Nou pral monte lòt la, ou pral nan balansi? Nou wè kòman dlo a bèl, m tèlman renmen dlo sa, chak jou m bwè dlo a. Dlo a vrèman bèl. Sa yon ti bagay yo mete jis pou fè l bèl, k ap pouse dlo a monte. Sa yon lòt ankò yo mete anba. Dlo a vrèman bèl. Tras sa e pou moun vin kouri bekàn. Ou pa ka moute balansin nan? Moute non, vini m moute w. Vini m mete w. Ou ka moute pou kont ou? Ou pa pè pou w pa tonbe? Ou pa pè?